pa ezite. Bonjou laprès pale, ekrit ak televize. Nou di mèsi a tout jounalis yo ki te reponn prezan maten an pou prezante yon nouvo endividi. Nan kad operasyon ke lapolis Sidès te mennen o nivo lokalite Mabyal, nou te pwosede a entèpelasyon le nome Jean, Louis Jean, Louis Jeune Jean. Li se Louis Jeune Jean, alyas Blan, ki te jwenn ki te jwenn arestasyon li le 4 me 2024 o nivo Mabyal. Jèn gason sila, li se youn nan moun daprè sa popilasyon Mabyal lan fè nou konnen ki ap fè kòlèk lajan pou gwoup gang Boutba ki o nivo Maryani. Jèn gason sa, nou entèpele li, nou jwenn 113 500 goud sou li, ki se jou ki te samdi 4 me 2024 la. Nou jwenn 113 500 goud sou jèn gason sa. N ap prezante tou Louis Olgens ki aje de 39 an, li se yon evade prizon nan Kwadèboukè, lò de evazyon ki te pèpetre o dit Centre Pénitentiaire National. Li te jwenn arestasyon li nan Fon Alexis le lundi 29 avril 2024. Nou la pou nou prezante Blan ki se ki fè pati, daprè sa popilasyon Mabyal lan di, gwoup gang Maryani ki gen pou chèf gang Boutba. N ap prezante Blan kounya. Ki jan w rele? M rele Louis Jeune Jean. Ki sa k fè w la? Bon, mwen menm, sa k fè m la, mwen konnen mwen te fè yon aksidan. Mwen t ap vann gaz Pòtay Lagostin. Mwen te fè yon aksidan pi ba ponp Basi Kayiman nan koub kote yo vann gaz pwopàn nan anndan baryè a. Kounya, lè y ale, lè y ale, yo mennen m lopital, menm moun ki mennen m lopital la, li gentan wè moun nan twò grav, li retounen avè m. Men menm mwen m pa t frape tèlman. Li di m lage pye m paske bagay la grav. M vin moute andeyò Mabyal. Lè m moute andeyò Mabyal, madanm mwen te ansent. Madanm mwen vin akouche, mwen vin, madanm mwen akouche nan mwa jen, 10 jen. Mwen vin ap okipe nouyis, okipe nouyis. Kounya, papa m ap ede m wè, m gon laj m rive, papa m redi l okipe m, epi l pa t ka okipe m ankò avèk madanm ak pitit. Mwen te gen yon bèf, mwen te achte nan men Jocelyn. Mwen rele menm Jocelyn, mwen vann bèf la. Mwen vann bèf la pou 7000 dola. M te gen yon ti moto. Mwen vann ti moto a pou 5000 dola. Yo ba mwen 5500. Jouk kounye m gen 500 dola m poko touche nan kòb ti moto a. Kounye la m vin di sè madanm mwen anfème yon kay pou mwen Dikini 63. Lè l anfème kay Dikini 63 pou mwen, m vin rive m di m ap mande konsèy ki biznis mwen ka fè. Mwen vin, yo di m, yo pran m yo mennen m Petyonvil. Lè m rive Petyonvil, yo di m, èske w pa kont pou vann alonj? M di, o, e biznis li ye, mwen m renmen biznis mwen anpil wi. Kounye a la m achte alonj. M achte 3 kès alonj pou 8100 dola. Alonj Easy Bread yo, pwent koulè yo, m achte alonj yo. Kounye la, mwen pwomennen alonj. M pwomennen alonj, m pwomennen alonj nan yon jou, m vann 2 kès alonj. Lòt machann chita vann alonj yo 50 dola grenn. Men mwen vann li 45 dola, 40 dola, pou m sa vann pi rapid. Lè m vann li 50 dola, 40 dola, M gentan wè, wè pa wè, m pa ka pa fè kòb. Kounye la, m vin gen antre kòb bèf la nan benefis, m vin di kyèt. Si m gon pwoblèm, mwen gen pitit, m gen madanm, fò m al rantre ranplase bèf la. Kounye la, m di, m leve samdi, m gon zanmi m ki te gon moun ki te manman l te mouri Mapyal. M vin leve nan samdi, madanm zanmi m nan prale, m di ban m tou ale tou. Lè m ale, m achte 2 galon kleren pou m pot pou zanmi m nan, yon galon lwil pou m pot pou lakay mwen. Epi m deplase m ale. Lè m rive Basen Kayiman, m pran yon moto. Ni yo menm tou yo pran yon moto pou mache Jefra. Lè n rive mache Jefra, nou pran 2 moto pou m al Mabyal. Lè m rive anfas Lewomwen Mabyal la, gen 3 kòmandan ki prente sou moto yo, yo di moto yo vire. Moto yo vire. Lè moto yo vire, kòmandan pran m, li mete m chita. Li met tout moun yo chita. Te gen yon lòt moun ki te sou moto a tou, yon moun nou te kontre ki te monte moto a bò Omega, yo pran l tou. Kounye la, chèf la ale, li pale nan telefòn, li pale nan telefòn. Li di m, èske m pa sonje mwen te bay yon moun yon kout ponya? M di kòmandan, bagay kout ponya, mwen pa konn sa. Kounye la, li sòti sou galri komisarya ankò. L ap pale nan telefòn. Lè l fin re antre, li fè yon chita. Li di m, a Blanco, monchè, ou konnen se ou menm n ap chache. M di, poukisa kòmandan? Li di konsa, èske ou pa sonje ou te arete, ou te frape yon moun avèk yon moto, ou te frape avèk yon moto pi ba ponp Mas Kayiman anfas ti ponp Pòpann nan? M di, wi kòmandan. Kounye la, li di m konsa, poukisa m te sove? M di, kòmandan, m pa t sove non. Se pote yo te pote m ale. Lè y ale pou yo mennen m lopital, moun nan te gentan deplase lopital avan m. Kounye a, moun nan vin grav, yo retire m anndan, yo tou retounen avè m, menm moun ki te mennen m nan. Yo tou retounen lakay mwen avè m. Kounye a, lè m rive lakay mwen, menm moun nan di m konsa, a, m pa ka fè anyen pou ou non, si w pa ka lage pye w, ou kite yo pran w, se ou k pral konnen. Kounye la, m leve m moute Mabyal. Lè m moute Mabyal, madanm mwen fin akouche 10 jen. Kounye a m wè kijan pou m fonksyone, e biznis mwen pou m al fè. M vann bèf la, e bèf mwen m te genyen avèk ti moto m. Ki biznis ou t ap fè Mabyal? Mabyal, m pa t ap fè biznis Mabyal non. M te vann bèf mwen Mabyal. Kisa w konn de Boutba? Mwen menm? Bon, yo wè kòb la sou mwen, yo pale m de Boutba. Men m pa konn anyen de Boutba kòmandan. Kiyès ki pale w de Boutba? Chèf yo, e lè m rive la yo pale m de, yo pale bagay Boutba, men m pa konn anyen de Boutba kòmandan. M pa konn anyen. Ki kote ou te rete lè ou t ap viv nan Pòtoprens? Dikini 63. 63, se nan Mwen konn pase. Nan ki zòn? Se nan zòn Kafou, pa vre? Wi. Mwen konn pase bò kay, bò lekòl. On nèg ki te mouri. Men, on direktè, on nèg ki te mouri lakay li. Men, ou konn. Ou pa konn al Maryani? Non, kòmandan. Mwen konn al vann Gresye. M konn al vann Dèpòs, anfas katredal. Ou pa pase Maryani ditou? Mwen pase Maryani sou ti bis. Avèk lè m pa pase sou ti bis, m pase sou kamyonèt. M al vann, m al vann Fondènèg, Viyalè, Lewogàn, Dabòn, Gresye. Ou pa t gen zam? Zam? Kòmandan, si w gen aparèy ou ka pase men m nan aparèy pou wè si m manyen zam deja. Kote w jwenn lajan sa ki nan men w nan? Lajan? Kòb biznis mwen chèf mwen. Ki biznis? Ou di w pa fè biznis. An men alòj wi m di w m vann. E soti m soti Pòtoprens wi, m ap vin ranplase bèf la m te achte a wi. Ou fèk sot di ou fèk sot di ou pa fè biznis Mabyal. Non, mwen pa fè biznis Mabyal. Mwen soti Pòtoprens, bèf la m te vann nan, m ap vin ranplase bèf la mwen te vann nan. Men bèf sa ou pale ou vann li lontan pou te ka jere madanm ou ki te gen. Wi, mwen pa t an mezi. Mwen te vann bèf la pou m ta fè biznis mwen a ti moto a. Mwen soti Pòtoprens, mwen gen 22 mil, mwen gen 22 mil dola nan pòch mwen avèk 700 dola. Poukisa w soti Pòtoprens ou vin kache Mabyal? Sa k fè sa? Mwen pa vin kache Mabyal. Mwen pral achte bèf la madi pou m retounen al okipe bagay biznis mwen ankò. 113 mil goud sa, se nan vann alonj la sèlman ou fè kòb sa? Sou yon kès alonj lan, mwen achte kès alonj lan, m te kòmanse alonj lan a 8100 dola, m achte 3 kès alonj. Sou yon kès alonj, alò kès alonj la gen 8 douzèn a 4 grenn, paske l gen 100 grenn. Machann chita vann alonj lan 50 dola. Mwen m pou pi rapid, mwen gentan wè wè pa wè, m ap fè kòb jan m ap vann li an, m vann li a 200 goud. Lè m ap vann li nan stidyo, mwen vann douzèn nan 450 dola. Kounye la m ap sanble kòb mwen. E valè kòb ou fè nan yon kès alonj la? Konbyen kòb mwen fè nan yon kès alonj? Wi. 4 douzèn nan, mwen vann kès alonj lan vini m pou 3600 dola. Ou poko pale a bout ba? Non. Sa vle di, yo ka chwazi di mwen nan konpwomis a bout ba. Men poutèt kòb la yo wè nan pòch mwen, men m konnen mwen pa nan konpwomis a bout ba. Paske mwen leve yon kote nan yon zòn, nan zòn mwen leve a, mwen leve nan mitan yon bann sitwayen, nan mitan yon bann moun ki byen rekonèt nan vil la. Kisa k ta fè yo chwazi pou yo annik rete yo lonmen non a bout ba? Sa k fè sa? Annik rete konsa yo lonmen non? Bon, yo te di m konsa, kote m jwenn kòb sa ki nan pòch mwen? Nan manjos m te di konsa, sa se kòb biznis mwen. An konsa annik rete pandan yo di kòb biznis ou a yo. Yo di konsa, yo di wi, yo di yo konn wè m, m ap fè resèt a bout ba. Mwen menm mwen pa konnen bagay resèt la mwen menm. E mouchwa wouj yo te konn di ou a, pou sa mouchwa wouj? Mouchwa wouj la? Se bagay bitasyon lakay mwen. Bagay bitasyon lakay mwen, m achte mouchwa, m mare, m mare plent, mete l nan pòch mwen. Poukisa kò plen tatouaj konsa? Tatouaj la, m te fè tatouaj la lè m te Sendomeng. Lè m Sendomeng, m fè penti, m fè yon bagay ki rele kilo. Sa vle, pwodui kilo a, li vini nan yon bokit, li blan. Yo rele l masilla. Talè ou fèk sot di ou pa t janm al Pòtoprens, alòske kounya la ou di pou. Mwen te di m al Pòtoprens. Mwen te di m al Pòtoprens wi, lè aprè madanm mwen fin fè pitit, mwen vin al Pòtoprens. E sa m te di wi. Ok. Dakò.